Yon ti goute lakay, kokiyòl! Gen moun ki di tou kokinyòl. Se menm baz ou itilize pou fè yon gato, se menm jan an tou w ap fè l. Ou fonn sik lan avèk bè lan, epi w ajoute ze. Gen moun ki bat li apa, ki bat blan ze apa, w ap jwenn pi bon rezilta toujou. Ou kapab fè tout ansanm, se toujou bon gou, bon bagay w ap jwenn. Answit, likid lan, pa met tout on sèl kou, paske tout farin pa absòbe likid menm jan. Trè enpòtan, ou bat pat la byen bat pou kapab jwenn yon bon rezilta. Lè w ap fri l, fòk ou veye l. Tanzantan, pou vire l bò, pou l kapab kuit, epi pou l kapab gen bèl koulè. Ou pa mete l sou gwo dife. M kwè w te wè resèt lan afiche la, ou kapab kopye l e fè menm jan. Sonje abone, pataje pou ede m grandi. Si se te ou ki t ap fè kokiyòl lan, kisa w t ap retire ou kisa ou t ap ajoute nan resèt la? Mèsi paske w toujou konekte avè m. Bizou. Babay!